tan li renmen w, li konn pale avè w. Ki mesye li ye? Mesye Jason. Mesye k rele Jason. Poukisa w pa pale pou tèt ou? Ah, se ka bòkò yo soti. M pral di Lova sa. Ok, pase mwen menm nan factory. Medam, bòs la ap rele nou. Vini. Vre vre Dodo. Dezanchante Dodo. Ok. Kòman w ye, sa k ap fèt? Ebyen Lova m ale wi. Depi m fè sa, m pa janm ka ba nan manzè, moun panse, karaktè manzè menm. Monchè. Konn sa m di w la, pa ye nòmalman, e t ap ede w jere tout sa, konn sa m di w la. Monchè baz, fò w ta bay byen, m ta fanm nan rive nan pòt kay mwen pou m met ajenou menn. Kisa w bezwen mesye? Monchè, kote gangan m vin la ankò la? Wi, anpil tan papa. Sa k ap fèt? Byen gras a Dye. Se sa li ye. Chita. Kache, kache. Chè baz la, e kote w vin la baz la? M te konn koute w. Ou konnen sa fè depi 3 zan mwen nou, bèl ti sexy a wi Maria. Bèl ti sexy sa, m gen 3 zan dèyè manzè menn. Chak m pale a manzè menn, manzè pa janm koute mwen. Konsa a, chak pou m pale avèk li men m toujou wont li, m pa konn sa k kenbe m ki fè m sa. M pa janm ka pale a manzè, m wont manzè, karaktè manzè menm. Monchè, manzè stri anpil vre. Men ak tèm jèn jan menn, mwen pral ede w menn. Paske pa gen pwoblèm, m pral jere w. Pa gen pwoblèm. Ou ka vre menn? Ah monchè. Pale a manzè pou mwen lè sa, epi w ap fè m konnen. Ou pa konprann? Non, pa gen pwoblèm. Non, baz, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, baz. Paske manzè esteri anpil. Men koze jèn jan m ye menn, e patnè m ou ye, m ap ba w repons. Ah monchè, bon, kwè nan mwen monchè, oh. Men, ki w ap rele m baz la? Pa gen pwoblèm monchè, kwè nan mwen. Konte sou mwen monchè, e jèn jan m ye baz. Ok baz la, rele byen wi. Sa byen. Sa gen menm papa. E gade, kijan magazen w la ap mache? Magazen an mache trè byen gras ak Bondye. Ok. E ou menm e faktori w la kòman l ap mache? Non, non, ou konnen tout bagay. E, men ou pa gen fayit anplwaye? Ou konnen kounye a la mwen gen kèlke grenn anplwaye, ou konprann? Men gras ak Bondye, tout bagay ap byen mache. Ok, pase mwen menm nan faktori m nan, m jete anpil anplwaye, menm gen sa nan yo ki te mande m pou m refere yo nan lòt travay, men ou konnen kounye a sistèm nan, moun nan vini nan travay, se pa travay l ap travay vre, moun nan se sou chat yo vini. Si se fi menm, ou konn bagay yo, ou konnen fi yo pa fè. Sistèm nan kounye a gate nèt, moun nan parèt li vin nan travay, li pa sou travay, se sou nèt li ye, ap chat sou nèt. Se konsa mond la ye kounye a, se konsa mond la ye. Moun vini pou rann yo sèvis, moun pa jwenn sèvis, moun entènèt yo. Afè telefòn nan, afè telefòn nan gate mond la wi. Gate mond la. Se sa k fè m t ap fè dilijans gen kèk grenn anplwayè pou ou, men e si w di konsa, men de tout fason e n ap gentan repwograme nou. Sa n pral fè lekòl la jodi a? Sa k konnen, semèn pase m pa t la, m pa konnen non. M pral gaye pay. Pa gen lechwa non. Medam, silvouplè, fè m pale nou. Silvouplè. Fè m pale nou, medam. Silvouplè, silvouplè, fè m pale nou. Medam, bòs la ap rele nou. Vini, si li pa gen pou l di nou, li gen pou l ba nou. Non medam silvouplè. Sa vle di bèl timoun, medam yo fre yo santi bon. Kòm m wè ou gen de medam k ap pale avè w, pou m pa deranje w. Non, mwen de bèl timoun la, dja m ap presize la, ok. Yes. Kèt, medam yo fre yo santi bon, hein, tonè tankou latrin Pòtoprens. Sa w di a, kisa nou sanble? Avèk latrin Pòtoprens, a nou Pòtoprens toujou santi bon. Oh, gad jan mesye fre. Bon, sa w pa t tande, wi. Non, lè m pale de latrin Pòtoprens lan, e pa santi i santi non, latrin Pòtoprens toujou santi bon, sa fre. Ou konn kòman gason ayisyen ye? Kòman gason ye? Lè yo wè yon fanm, yo di w bèl cheri, ou se, ou konn sa yo bezwen? Ti tomat la t nan fant janm an yo bezwen. Depi yo fin jwenn li, yo pran l, yo fin, yo choute l tankou yon Men sa se yon granmoun fini, li ye ka konjige vèb fini an enfinitif. Pa le pèp ou ap gade non. Gade, gade, gade. Se pa le pèp ou ap gade. Se sou le pwen de vi de lajan pou ap gade. Nou pa madan papa tande granmoun. Chèche nimewo pi wo tande. Bon konsa gwo granmoun a fi. Waw men moun mwen yo. Kote wap chèche nou? Salut. Bonswa, kòman w ye Dodo? Mwen byen cheri. Sa k ap fèt? Oh Dodo, sa fè lontan m pa wè w wi. Oh cheri sa fè lontan wi. Ok, m sot lekòl. Dodo, se Veve, Veve, Dodo. Ok, se Dodo. E Veve, Dodo. Anchante Dodo. Ok, kòman w ye, sa k ap fèt? Ebyen Lova m ale wi, kòm w rantre an moun w ap pale cheri, n ap wè. Ale koko. Ok, dakò. Sa k ap fèt Lova? M anfòm, m poze. M pa janm wè w. Mwen la, ou konnen. Ay mari w. M pa gen mari, m poze m tounen. On mesye k di m gen anpil tan li renmen w, li pa pale avè w. Ki mesye l ye? Mesye Jason. Mesye k rele Jason. Poukisa w pa pale pou tèt ou? Men kòman manzè frekant? Frekan? Zonbi nan mòn. Ah, m pral nan mòn pou ou. W ap wè. M pral nan mòn pou ou. Oh, mesye Legrand. Poze, poze, poze. Pa janm bon non men. Ah, men poze, ou konnen nan lari a men. Kòman bagay papa? Poze, gras a Dye. Oh, e misye menm? Ah, misye pa la, monchè, afè konsa. Oh, oh, mwen pa. Sa gen menm papa? Sa fè lontan men. Monchè, sa w konnen ki pou la menn? Jason voye m al koze avèk yon fanm menn, men kòmsi fanm tire m anlè, li pa trap mwen menn. Sa k pase? Manzè di m mawozo, li di m tout bagay an jeneral menn. Bon, tèlman li pale avè m, dlo sot nan je m menn. Sa w deside fè menm nan sans sa? Monchè, m ta renmen pou ta ede m nan sans sa, kòman m ka fè pou m gen fanm nan menn? Ou vle gen fanm nan? Vwala, vwala, franchman menn. Monchè, e patnè m ou ye, m ka ede w. Men yon sèl bagay, kòm m pa konnen fanm yo, e m pa bezwen konnen yo tou, ou konn sa m di w la, men gon grenn bagay ou ka fè. Mwen gen patnè pa m ki ka ede w byen jere sans sa, ou konn sa m di w la? Ou pral lakay misye, misye rele Wa. M pa konn si w konnen l. M ap fè yon fason m ap mennen w lakay misye, ou konn sa m di w, w ap esplike misye bagay yo nòmalman, e l ap ede w jere ti sa, ou konn sa m di w la? Monchè baz, fò ta bay byen. M ta renmen pou fanm nan rive nan pòt kay mwen pou m met ajenou menn. Antre pou l peye sa l te fè. Non monchè, depi w gen kòb monchè, tout bagay fasil. Fanm nan pral lakay ou dwat, lakay ou dwat frè m. Jan w bezwen nan w ap jwenn. Se pou kòb pa gen pwoblèm menm, paske fanm nan bezwen w apa. Pa gen pwoblèm patnè pa m, pa gen pwoblèm menn, m ap jere w. Eben, ginen, m ap mennen misye kay ou. Men mesye, m ta swete nou fè yon lòt fason mesye. Non, n ap jere sa. Met jènjan sou nou pito, olye n al fè bagay maji toujou. M konnen ou ki nèg ou ye resan. A monchè patnè m, n ap jere sa monchè. M ap jere misye. Met jènjan sou nou pito, mwen m pa ka fè anyen pou nou bay e jènjan k pale mesye. Poze w tande men, n ap jere sa, ou konn sa m ye deja. On bagay konsa l ye de frè. Afè de bagay majik sa nou ka koute nou cho.